Hello YouTube, sa ka fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze. Nou konn sa li deja, zanmi nou Sofia Sokou, sa k regle. Mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. Bonjou, bonswa, e depan a ki lè ou gade ti tèt videyo sa. Mwen gen zen pou nou gade, se abone, like, kite kòmantè, pataje. Lè m di nou abone, abone avèk chanèl la. Zen m ka gen pou nou, m gen pou nou an, nou ka wè se Reginald, ansyen atis ki te nan HMI la, ki pa nan HMI la ankò, ki moute sou nèt la avèk 3 ti mouton, ki vin pran la pati mache ni pou Shell Creole, ni pou Nerline, ni pou Florence. So nan 3 ti mouton yo, youn nan ti mouton yo chape, kase kòd, chape, yo li ale. Se Nerline Laurent ki te youn nan ti mouton yo, lòt 2 yo rete, ki se Florence avèk Shell Creole rete. So Nerline Laurent pete, pete salanbe, salanbe Ti Reji. Lè m di w salanbe Ti Reji a, li salanbe Ti Reji, li fè konnen li te ba Ti Reji 900 dola pou platfòm li. Ti Reji pa janm pwomote l akoz de Shell Creole, paske Shell Creole di w depi kote li ye, Nerline pa sipoze la. So Shell Creole, depi li pa fonksyone avèk Nerline, tout moun nan Facebook yo se trèt yo ye. So Ti Reji te gen 3 ti mouton, li fin manje kòb Nerline, apre sa li pa pwomote Nerline. Nerline se sèl moun sou Facebook la, depi w manje lajan l, l ap vin sal ou sou Facebook la. L ap vin fè pèp la konnen li te ba w lajan, ou pa ba l sèvis. Nerline vekse Ti Reji, guys, m ap kite nou gad videyo a, gad videyo a, tande videyo a, byen sa, jan Nerline pral pale avèk Ti Reji, ki se yon, ki di ba tèt li rele atis, ki nan HMI, ki rive antre nan zen fanm, li gen 3 ti mouton, youn nan ti mouton yo chape. Ann al tande videyo, ann al tande sa Nerline, ki Nerline ap sal Ti Reji pou 900 dola, guys. Reginald, m ap pale avè w dirèkteman. Ou se yon moun, se yon gason ou ye, ou se yon gason makomè, ou se yon gason ki mèsi. Ou se yon gason ki mèsi. I'm done. Ok? Here. Mwen menm tout sa m fè nan Facebook, li soti nan fon m, li soti nan lajan m. M pa t gen yon kontra avè w. But m ka moutre Facebook kote m te mande w kòb mwen an back, ou te voye kòb mwen an back ba mwen. Lè bagay, ou t ap di ou te gen pou te fè platfòm. Ou tèlman fake, menm Stanley ou trayi. Yon moun ki te vini, ki te vin ba w sipò, ki te vin bagay. Ou moute nan live ou yè, e pa yè, avan yè. Ou vin moute, kit Blondedy t ap pale, kit se zen fanm, zen fanm pa gen anyen pou l fè de ou menm. Lè w fin pale, ou ouvè live ou, ou vin fè moun vin pale kaka. M pale avè w, m di w ou pa t bezwen gen yon verbal contract avè m. But m ka pale avè w, m ka di w ki moun ki te peye w. Lè w te fèk vini nan Facebook, m gen screenshot yo la. Premye kòb ou jwenn nan Facebook la, se Mona ki te voye yon Cash App ba ou. Mona, dam ou te pale avè l la, ki te reprezante, ki te di w konsa li tèlman renmen m se pitit li m ye a. Stéphanie pa gen anyen pou l fè de ou. Ou janm wè mari m antre nan bagay sa yo? Yo peye w pou tout bagay sa yo. Lova Mix, lè l vin fè reklam li, li vin fè reklam pou moun ki peye l. Li fè reklam pou moun ki peye li. Ou vin moute, ou vin bagay la, ou vin bagay, ou vin bagay nan paj ou a, w ap vin fè moun vin pale de mwen, w ap vin pran rès koze. Ou genlè pa t tande Patricia te gentan pale? Kounye a w ap vin di pye Lova Mix rete nan yon sèl pye pantalon. M te di w m te nan zen a Shell? M te di w m te gen pwoblèm a Shell? Pawòl pou pale de a, se Blondedy k moute k ap mete pou Shell, ou pa pale de sa. Pou ki rezon? Paske ou bezwen Blondedy. Paske ou te di sa deja nan yon mizik deja. Si Blondedy, ou pa di Florence non, ou di Blondedy. Ou di si Blondedy te nan 50 50 avè w pitit, ou t ap rive. Pa jwe ti jwèt sa yo. Pa fè m tounen ti bourik pou mete chay sou do m. Pase do m laj, m pa bezwen kòb nan men moun, m pa bezwen sponsor nan men moun. M sponsor tèt mwen, mari m sponsor tèt mwen, m travay. Tout sa m genyen, tout sa k nan pòch mari m se pa m li ye. Anvan w moute nan Facebook, ou antre nan zen fanm, gade devan w. Si w wè si w gen yon sosis devan w, oubyen w gen yon enbègè devan w. Si yon enbègè ou gen devan w, vin pale avè m. Si pa yon enbègè ou gen devan w, se yon sosis ou gen devan w, etire kò w nan sa w ye a. Pase si yon sosis ou gen, sa vle di se yon gason w ye, ou pa fanm. Gason makomè. W ap antre nan zen. Ou vrèman renmen Florence tout bon? Se Blondie ou renmen. Blondine refize w. Enhen. Blondine refize w. Ki fè w vini w ap vin pran pòz pou Flo Nation yo ka ba w. Mwen m ba w, m ba w, m ba w sipò. M ba w sipò. Kisa ankò pou m ta ba ou? Apre sa w ap vin di w pa t gen kontra, ou pa t gen sesi. Ou se yon motherfucking liar. Ou gen kontra avèk afè pa w la? Afè pa w la, w ap fè a la, vye mizik ou te fè a, chante a, lè Darline t ap pale de ou a la. That fucking shit. Kòm w ap pale, m ka pale w kare kounye a paske m t ap sere pou ou. Chante a pa bon. Chante a pa bon. M pa di w pa gen bèl vwa non. Menm lè m nan kont avè w, m pa pral di w pa gen bèl vwa. Chante a pa bon. M pa konprann chante a menm. Epi vye Versace sa w te mete pou ou a, that's Versace Couture, that's the cheap Versace line. Mete bon Versace yo, paske se yo m mete. Anvan w vin ouvè dan w vin pale avèk yon siperyè, yon fanm expensive. Teke fon Reginald. Sosis ki devan mwen menm, m pa gen sosis. Tande? M gon enbègè ki plat. Ou menm ou gon sosis. Si w gen enbègè vin fwote avèk mwen. N ap fwote krèk. N ap dan pou dan. Pase m pa nan rans avèk pyès malpwòpte. Ou wè mwen menm nan Facebook la m goumen tout gè ki ka gen. Depi yon malpwòpte pèdi wòl li, li vin moute, li vin panse, li ka vin moute nan Facebook la vin rive sou mwen, rive sou mwen. Pase m sipòte w, ou pa sipòte m. Pase w te ban m do. Lè kòb mwen te nan men w, ou tèlman te yon sousou, ou pa t ka mete m nan platfòm. Ou konn pou ki rezon m pa t gen pwoblèm avè Shell lè sa te fèt? M pa t gen pwoblèm a ni Shell ni Florence, pase m pa t byen avè yo. Li te oke pou Shell te di w non. But ou menm, m te konn pale avè w, ou te ka di non kòm yon gason, kòm se krèk w ap fwote, kòm se enbègè ou genyen, fòse, ou pa konnen enbègè, lè enbègè li fwote, ou fwote avèk bann nan, si w se enbègè ou genyen ki fè w ap fè pale anpil jan w ap pale anpil la la. M pa kwè w gen sosis. Pase sosis yo, menm lè yo mete yo nan mitan yon bann, sosis la tèlman long, e pa dòg non, sosis, li tèlman long li fè w konnen kisa l ye, li pa ka rete nan plas li. Enbègè a, bann nan toujou pi gwo, l rete anndan. Se enbègè m ye. M pa pale a sosis, tande. Gen sosis pou pale avè yo, gen Larèn Dayiti, gen Mendèl. Se moun sa yo ki moun ou. M pa moun ou. Pou vin pale anpil avè m nan Facebook la. M pa gen pwoblèm avèk Shell. Sispann ouvè mikwo ou pou vin pale kaka. M di l m fin di l. M pa gen yon grenn pwoblèm avèk yon grenn moun. M sipòte Florence kòm ou te ouvè ling ou pou yo te di.